Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de kilè ou pral swiv videyo sa. Konn kisa nou pot pou ou jodi a zanmi? Sa nou pot pou ou a se kòman ou ka li yon mesaj ki deja siprime. Facebook, WhatsApp, Messenger, whatever sa li a. Men n ap pran WhatsApp la avan. Ou menm ki poko abòne, kisa w ap fè? W ap abòne, w ap envite zanmi w abòne, w ap pataje l sou tout rezo sosyo yo. Mèsi a ou menm, travay la ap toujou kontinye. Zanmi m, rete branche, nou pral ba w an detay kòman ou ka li yon mesaj ki deja siprime. M klike sou li. L ap parèt konsa. Sin nan se yon ti klòch, sin aplikasyon ki Notisave la. M klike sou enstale. L ap download. Pa bliye, aplikasyon sa a, se ou menm ki vle konnen lè yon moun ekri w, moun nan efase mesaj la, pou w gen aksè avèk mesaj ke moun nan efase a, moun nan pa t vle w wè a. L ap download. Li a 60 pousan, 69 pousan, 86 pousan. Li pa lou ditou. Li a 100 pousan. Donk, ou tann li ekri enstalasyon, fòk li fin enstale. Ok, ou pa fè ouvrir, ou soti, fè back nèt. Ou ale sou ekran telefòn nan, ou chèche aplikasyon ke ou te enstale a. Pa bliye m di w li te rele Notisave e li gen yon senbòl yon ti klòch. M antre sou Notisave. Li ban mwen sauvegarder les notifications. M pase l. Conserve votre notibar clair. M klike sou ti pwen sa. Mwen fè permettre. Mwen fè suivant. Mwen pral ba li aksè. M pral aktive sa. Li di m otorize. Mwen fè otorize. M fè back. Li di mwen otorize. Permettre à Notisave d'accéder aux photos, contenus multimédia et fichiers sur votre appareil. W ap jwenn yon mesaj konsa, m fè otorize. Chajman, sa vle di, mwen fè suivant. L al ban m aksè a tout aplikasyon nèt, kit se foto, mizik, etc. Yon moun ta voye mwen, moun nan efase. Men piske se WhatsApp mwen bezwen, m defile, m ale nan WhatsApp. Mwen aktive WhatsApp. Mwen fè back. Mwen fè back. Kounya la, mwen pral pran yon lòt telefòn, pa bliye sa se telefòn pa m, mwen enstale aplikasyon sa pou kèlkeswa moun nan ki bezwen ekri m, ki efase mesaj la, kit mwen nan biwo, telefòn mwen lakay mwen, nan pi talè m vini, m pral gad tout moun ki te ekri m, ki pa t vle m wè mesaj yo. Wisly yon mesaj. Mwen di, Ay bro. Mwen voye mesaj la ale. Mesaj la livre. Donk, mwen di ay bro mesaj la livre. M ap tann entènèt la di mwen ke Wisly resevwa mesaj la. Paske m poko vle l pa li l. A m di woy, m pa t vle misye wè mesaj la non. Ban m efase mesaj la. Pa bliye mwen ekri Wisly. Mwen pral efase ay bro a. Mwen fè supprimer pour tous. Ni pou mwen, ni pou moun mesaj la al jwenn nan. M fè supprimer pour tous. Ou wè l ekri supprimer pour tous. Telefòn sa ki te gen aplikasyon ki Notisave la. Ann sipoze ke w ap travay, ou okipe, ou poko wè anyen. Ou pran telefòn ou, w al nan WhatsApp. Ou bezwen wè kiyès ki te ekri w pa egzanp. Piske se mesaj ki efase m bezwen wè, m pral sou aplikasyon m nan. M al sou WhatsApp. M di, ah, ce message a été supprimé. Donk, gon moun ki rele Marianne ki te ekri m yon mesaj, li pa t vle m wè. Mwen menm kounye a ki vle wè kisa moun nan te ekri m, ann sipoze w ap fè jènjan, w ap koze avèk yon fi kèlkonk, moun nan kòmanse antre nan liy ou an, li chwazi ekri w mesaj pou l fè kè w kontan. Aprè l di kèt, m pa vle misye panse bagay ou twò fasil non, ban m efase mesaj la. Ou ta byen renmen wè sa moun sa ekri w, pa vre? Ou soti, w ale nan aplikasyon w te enstale a ki te rele kòman? Notisave. M al nan Notisave. M al nan chat. Otomatikman m al nan chat, mwen sipoze wè tout moun ki ekri m. Non moun yo avèk anba mesaj moun nan te efase a, l ap ban m yon mesaj k ap di m ce message a été supprimé. Epi m ap wè mesaj ki te siprime a. Mwen wè Mariane ekri m, li te efase l, men mesaj la, notifikasyon pèmèt ke m konsève l, li ekri Ay bro. Donk, sa vle di, kèlkeswa moun ki ekri m mesaj la, li efase l, kèlkeswa se yon voice, kèlkeswa sa l ye a, depi m al nan aplikasyon sa, m al nan chat, m ap wè non moun nan ki te efase yon mesaj e anba m ap wè mesaj moun nan te ekri m nan. So, mwen espere ke videyo a te itil nou. Apati de jodi a, kèlkeswa moun ki ekri w yon mesaj, li vle efase l, gras ak aplikasyon sa ke nou pote pou ou, w ap gen aksè ak tout mesaj moun voye pou ou e ke moun efase. Pa bliye, si w ap gad videyo a pa t ko abòne, abòne. E ede nou fè travay la, pataje sou tout rezo sosyo yo, like e kite yon kòmantè pou kapab ankouraje nou fè plis efò e n garanti w ke n ap pote plis videyo pou ou ki plis enteresan de jou an jou. M ale, n ap wè lòt semèn pou yon pi bèl videyo.